Priyè aswè di dimanch 9 me 2021. Adorable Père Céleste, Papa mwen an Jezikri ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen di w mèsi Senyè paske w te pèmèt mwen te pase yon dimanch anba pwoteksyon beni w, ou te pwoteje mwen Senyè nan wout ke mwen t ap fè Senyè, ou pa t kite okenn malè, aksidan rive mwen Dieu d'amour. Ou te pran swen mwen, o Dye, ou te gade mwen ansanm avèk konpayan mwen ke te sòti ale lwen. Nou te pran machin, Senyè, travèse lari, mache kote wout ki gen danjre. Ou pa t pèmèt ènmi an te fè okenn kou sou nou, Senyè, malgre te gen atak monte la, Senyè, ou te pwoteje nou. Ou te pèmèt tout bagay te pase byen. Ou pèmèt mwen sòti e retounen lakay mwen an byen o non de Jezi. E konsa Seyè, men aprèmidi a ki fin apwoche, nwit lan ap avanse Seyè. Mwen mande w tanpri souple Papa pou sa yo ki te deyò, pou sa yo Senyè ki te gen chans reyini nan tanp ou an jodi an pou yo te adore w e sa yo ki pou yon rezon pou yon lòt yo pa t jwenn opòtinite sa. Mwen remèt yo tout nan pla men beni w o Pè Sen. Mwen mande w tanpri souple Papa, kouvri yo anba pwoteksyon w, ede sa ki te deyò yo kapab rantre lakay yo Senyè, pou yo kapab rive lakay yo sen e sof, genyen ki te nan travay, genyen Senyè ki te sòti al pran lòt ti plezi avèk fanmi yo. Men nan moman sa o Dieu d'amour, nou mande w tanpri souple Papa, ede yo ka retounen lakay yo sen e sof. Pa kite malè aksidan tonbe sou yo. Men premye jou semèn sa Senyè ou fè nou kado, ou jou wikenn sa o Dieu Tout-Puissant, ou te pèmèt nou te pase premye semèn nan nan mwad me a an byen. Men kounye a nou antre nan dezyèm semèn nan o Dieu d'amour. Nou mande w tanpri pèmèt nou pase yon semèn byen anba pwoteksyon beni w. Menm jan o Dieu d'amour, sa yo ki gen pou y al lekòl, sa yo k ap pran aktivite travay, sa yo Dieu Tout-Puissant ki nan lòt aktivite, nou mande w tanpri souple Papa, pèmèt yo kapab antre nan demen lendi sa an plèn fòm anba pwoteksyon beni w. Akòde nou yon bòn nwi. O non de Jezi, amèn e amèn.